a la, mwen pote pou nou kòman nou kapab jere pwoblèm sa nan telefòn nou. Lè ou antre nan Play Store, epi li make pwoblèm de koneksyon lors de sèvè Google. Oubyen ou ka wè li make konsa, jan w ap gade la sou ekran la. E ou kapab wè l make un problème est survenu lors de serveur Google. Li ka make konsa, li ka make lòt fason tou. Men jodi a la, n ap ka wè kòman nou kapab rezoud ti pwoblèm sa. Lè w gen telefòn ou l ap ba w pwoblèm plis Play Store a, li pa vle mache. Tout sa w fè, li make pwoblèm de koneksyon. Li di w eseye ankò, pou eseye ankò, eseye ankò, tank ou fè l, li di w eseye ankò. Jodi a la, nou pral wè kòman nou kapab rezoud pwoblèm nan. Ann al gade ansanm. Men kòman n ap kapab rezoud pwoblèm sa. Pwoblèm Google ou, Play Store a pa vle fonksyone, ou pa ka telechaje anyen. Nou pral rezoud sa byen rapid. Lè telefòn ou make pwoblèm de koneksyon lors de sèvè Google, oubyen ou wè l ta make un problème rapid nan paramèt telefòn. Nou pral nan paramèt telefòn nan, n ap chèche paramèt. Nou tout konn kote paramèt telefòn nou ye, n ap antre nan paramèt lan la. Paramèt telefòn pa m nan, se yon telefòn ki nan men m la. Paramèt la, se la li ye. Men ni, nou wè paramèt la. Pa gen pwoblèm, n ap antre ladan. Nòmalman, nou antre nan paramèt lan la. Nou prale nan aplikasyon. Nou prale nan aplikasyon. Nòmalman, nou rive nan aplikasyon an la. Men ni, nan aplikasyon an la. Aplikasyon, men ni. Nou pral antre ladan. Nou antre nan aplikasyon an la. Si, kisa nou pral chèche? N ap chèche sèvis Google Play. Oubyen, nou prale nan Framework du serveur Google. N ap chèche de bagay sa yo. Si nou tcheke youn, li pa bon, n ap tcheke lòt la. Kisa nou pral fè ladan yo la? Bon, nou pa wè l la, nou pa wè de bagay sa m di yo la. Nou pa wè yo la. Kisa n ap fè? Nou prale anlè nèt. Nou prale nan gestionnaire d'application. N ap prale nan gestionnaire d'application, men ki anlè a la. Telefòn pa w la gendwa pa menm avèk pa m nan, li gendwa pa make menm bagay. Men nou pral afiche tout aplikasyon yo yon fason pou n ka wè kisa n ap chèche, pou n ka jwenn li. Ok, n ap antre ladan. Nòmalman, nou ladan l la. Kounye a la, nou prale nan 3 ti pwen anlè a. 3 ti pwen anlè a. Men ni, 3 ti pwen anlè sa, n ap antre ladan. Nou teke l la. Epi nou prale nan afiche les systèmes, afficher les applications système. Afficher les applications système. Nòmalman la, nou rive nan afficher les applications système, men ni la, n ap gade l, afficher les applications système. Ladan. Epi nòmalman, n ap antre ladan. Nou antre ladan l la. Kounye a nou pral chèche framework. N ap mache, n ap chèche framework la. Kounye a n ap desann nan F pou nou wè si nou pa jwenn framework la. Si nou pa jwenn framework, nou gen dwa ale nan sèvis Google Play. Men n ap chèche framework la avan. M ap montre nou byen yon fason nou menm pou nou pa gen pwoblèm sa ankò. Ok, nou ap chèche l la. Nou prale nan framework. Ok. Bon, kounye a nou rive ladan la. N ap gade l la, framework. Framework de sèvis Google. Men ni la. N ap gade li. Framework. Nou wè l la. Sa se framework la la, n ap antre ladan. Lè nou antre ladan menm, kisa nou pral fè? Nòmalman nou ladan la. Kisa nou pral fè? Nou prale nan Stokaj. Kote k make stokaj la, men li la. N ap antre nan stokaj. Ok. Nou antre nan stokaj la, kounye a la, nou prale vide li kach anba. Vide li kach la, pa m nan w ap wè li make 2 boul 0 anlè a, se paske mwen te fè l deja, paske telefòn mwen ta ban m pwoblèm sa deja, mwen fè l. Kounye a mwen vle ban nou videyo a nou menm, mwen vle montre nou videyo a yon fason nou menm pou nou ka rezoud pwoblèm sa lè nou genyen. Ok. W ap teke vide li kach la, kote ou wè mwen make a la, make vide li kach la, n ap teke l. Nòmalman nou teke l, epi kisa nou pral fè ankò? Nou prale nan siprime lè done ki pi wo a la. N ap siprime lè done. Nou siprime lè done, nou wè l? N ap siprime tout done yo la. Nou wè kot nou wè sa m montre nou an la, ladan nou prale. Nou siprime lè done. Siprime lè done. Ok, nòmalman nou siprime lè done. Apre sa, nou pral rebalanse Play Store a. Google Play Store a, n ap rebalanse l pou nou wè si li make menm bagay la toujou. Ok, si nou ta wè li make menm bagay la toujou, kisa n ap fè? N ap tounen. N ap back. Kounye a la, nou prale nan sèvis Google Play. N ap chèche l anba nèt, kote S la ye anba nèt la. Li nan sèvis Google Play. N ap chèche l la. Ok. Sèvis Google Play. Nan sèvis, sèvis Google Play. Men sèvis Google Play, nou wè l la. N ap pral fè menm bagay la ladan. Sèvis Google Play, nou prale nan antre ladan. Kounye a nou pral nan stokaj ankò. Nan stokaj la, nou pral ladan ankò. Men stokaj la la. Nou pral ladan ankò. Nou antre ladan. Nou wè vide li kach. Premyèman, n ap teke nan mitan kote k make vide li kach la. N ap vide li kach. Lè n fin vide li kach, n ap monte pi wo nan jere, jere stokaj. N ap jere stokaj la. Men li la, n ap peze l. Apre sa, tout bagay ok, nou mèt ale nan Play Store nou. Ale nan Play Store, gade si l pa fonksyone. Si nou wè li pa ta fonksyone, n ap ekri sa nan yon kòmantè. Epi m ap ban nou yon lòt done, yon lòt aplikasyon, lòt fason pou kapab jere pwoblèm sa a toujou. Pa gen pwoblèm. Mwen swete tout moun ki te gade videyo a nou konprann li. Epi abòne, pataje, peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou nou pa pèdi okenn videyo ke mwen gen pou lage sou chanèl la ankò. Mwen di nou tout yon gran mèsi. Babay, n ap wè pou yon lòt videyo. Ciao, à la prochaine.